gen plis chans pou yo fè alèji ak tomat. Yo rele sendwòm sa syndrome d'allergie alimentaire au pollen ou syndrome d'allergie orale. Lè ou fè sendwòm alèji oral, sistèm iminitè w atake pwoteyin fwi ak legim ki sanble ak polèn yo, ki antrene de reyaksyon alèjik tankou demanjezon nan bouch, gòj grate, bouch anfle, oubyen gòj anfle. Moun ki fè alèji avèk latèks ka prezante tou yon reyaktivite kwaze avèk tomat yo. Reyaktivite kwaze a se yon sitiyasyon kote yon reyaksyon alèjik ak yon sibstans done okazyone reyaksyon alèjik ak yon lòt sibstans. An jeneral sa rive se paske alèjèn yo, ki se sibstans ki deklannche alèji kay moun, gen menm karakteristik ki deklannche defans iminitè kò w.